Frè m ak sè m yo, bonjou. Bonjou. Nou santi nou kontan dèske Bondye fè nou gras, li leve nou maten an. Kote ke gen anpil moun ki dòmi, ki pa leve, ki pase pa lanmò, oubyen ki twouve sou kabann lopital ap soufri, oubyen ki leve avèk yon pwoblèm, yon bagay k ap nwi lavi yo. Men nou menm, si nou pa nan plas sa yo, se pa kòmsi nou bon pase yo non, men se yon gras Bondye fè nou. E sa k fè nou dwe kontinye loure Bondye, nou dwe kontinye chache prezans li nan lavi nou a chak jou. Nou espere l pou ou menm osi. E pou rezon sa, avèk rekonesans, n ap swete ou byenveni ankò ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou, Esprit de prophétie, événements des derniers jours. Dènye kriz nan monn lan. N ap pral chante yon stwòf nan nimewo 237, Pour toi, j'ai donné ma vie. Pour toi, j'ai donné ma vie. Pour toi, j'ai versé mon sang. Ton âme à Satan ravie, échappe à son bras puissant. L'amour qui se sacrifie, l'as-tu saisi par la foi? Pour toi j'ai donné ma vie, pécheur, qu'as-tu fait pour moi? Amen. Bondye li ba li, li ba ou lavi li. Li sakrifye vi l pou ou. Li retire tout plan enemi an sou chemen ou. Maten an Bondye mande w, e ou menm? Qu'as-tu fait pour moi? Kisa w fè pou Bondye? Kesyon sa li rete avèk ou menm. Degaje w, prepare w pou kapab fè kè Bondye kontan. N a pral li nan Matye, nan Matye 11 vèsè 12, li di nou, Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est forcé, et ce sont les violents qui s'en emparent. Frè m ak sè m yo, nou konnen wayòm Bondye a se yon bagay pou efòse pou jwenn li. Se pou rezon sa nan tan n ap viv la kounye a, nou dwe preche, nou dwe evanjelize avèk yon agresyon. Nou dwe evanjelize avèk yon fòs. Se pa lè pou nou chita pou n ap dòmi oubyen pou nou di a na gen tan oubyen mont fè sesi mont fè sela non. Se pou nou preche avèk sa rele agresiv levanjil. Frè m ak sè m yo, soti nan lari, pataje bwochi oubyen preche fason w kapab. Paske fò levanjil la preche pou nou kapab tann retou Jezi Kris. Se pou rezon sa maten an, n ap mande pou Bondye li menm, pou l kapab sele w avèk leso pisans Sentespri l nan lavi w. Paske depi w gen Lesentespri, ou p ap wont pou preche levanjil. Depi w gen Lesentespri, w ap santi ou ka antre nan kenpòt palè pou w al preche kèlkeswa moun li ye a. Paske Bondye di w, ale partout, preche la bonne nouvelle à toutes les nations, à toute tribu, à toute langue et à tout peuple. Sa vle di Bondye pa fè eksepsyon pou l di moun wouj pa bezwen levanjil, se moun nwa ki bezwen l, oubyen moun, non, li di à toutes les nations. N a pral fè priyè dentèsesyon nou maten an. Pandan ke nou pral site non frè ak sè nou sa yo nan priyè dentèsesyon ki se sè Heredia Paul, frè e frè ansyen Jonas, frè Cadet, sè Claudy, sè Yves Rose, frè Vilchoir Guerrier, frè Olsen, sè Cynthia Charles. E ou menm maten an, ki pa ko tande non w nan lapriyè, petèt nou ka poko rive nan lis la, petèt ou ka pa nan lis la tou, nou ka pa konnen w, men Bondye li menm li konn egzistans ou, li konn bezwen w, li konn nesesite ou, ebyen sèl sa pou w fè, se aji lafwa ou, Bondye li menm li kapab fè travay pou l fè nan lavi w. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, amou w, fidelite w, konpasyon w nan lavi nou, Senyè. Nou santi nou kontan paske ou ba nou chans pou nou kapab ouvri bouch nou ankò pou n ap pale. Paske gen moun ki ta renmen fè l ki pa kapab fè li, e swa ki kouche sou kabann, ki an koma, oubyen ki mouri, oubyen ki pa, ki santi yo anchene anba sèn Satan. Men maten an nou di w, Ou kapab pase bò kote nou Senyè pou kapab kontinye wouze lwil benediksyon Sentespri agresif evanjil nan lavi nou, Senyè, pou nou ka kontinye preche atravè latè. Beni chak frè ak sè nou sa yo ke nou sot lonmen non yo. Ou konnen sa ki malad, ou kapab geri yo fizikman e espirityèlman. E sa yo, Senyè, ki santi yo dekouraje, nou mande w, ou kapab ba yo kouraj pou yo kapab konnen ke se sèl ou menm ki inik esperans yo e se nan ou menm sèl ke y ap jwenn asirans ke yo bezwen, Senyè Dye. E sa ki nan yo k ap tande, ki pa tande non yo, Senyè, ki poko fè lapè avèk ou, ki petèt poko santi yo prè pou yo asepte w nan lavi yo, ebyen fè yo konnen jodi a menm se jou sali yo, Seyè Dye Toupisan, pou yo remèt lavi yo avèk ou menm. Avèk nou, Senyè Dye Toupisan. Kontinye beni sèvis sa pou nou. Kontinye fè sèvis sa kapab rive pi lwen, pi lwen, pi lwen. E ke pou levanjil la kapab rive nan zòrèy lòt moun ki poko konnen l ditou. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, nou tout konnen ke n ap li yon liv ki rele Evenman dè dènye jou, Espri de pwofesi, ansanm avèk ou. Nou nan chapit 7. Ou menm k ap li chapit 7 la, w ap wè li gen plizyè sesyon ladan l. Nan sesyon ke nou rive avèk ou maten an, li di, Pwodui fwi ak legim yo. Pwodui fwi ak legim yo. Mèsi Seyè Dye Toupisan pou revelasyon pawòl ou. Mèsi paske w chwazi nou, fè nou gras pou nou kapab preche e pale pawòl ou Seyè Dye Toupisan. Pèmèt ke Senyè, nou kapab retire tout espri de egoyis, tout espri de enkredilite, tout espri tèt di nan lavi nou Seyè Dye Toupisan, men pou nou kapab asepte w vrèman vre san ipokrizi Seyè Dye Toupisan. Avèk nou, beni chak oditè, oditris k ap tande maten an, pèmèt ke yo kapab jwenn yon mesaj enpòtan ke ou voye pou yo maten an, e yon chanjman total enpòtan kapab fèt nan lavi yo, o non de Jezi. Amèn. Amèn. Pwodui fwi ak legim yo. Seyè a vle pou kwayan yo, pou nou menm, deplase nan peyi a kote yo ka rete sou latè ak kiltive fwi ak legim pwòp pèsonèl nou. Kote pitit nou ka mete an kontak dirèk ak travay Bondye dan lanati. Padon. Rezoud ak fanmi ou andeyò lavil yo, se mesaj sa mwen te resevwa. Nan plizyè okazyon, Seyè a te ansenye nou ke kwayan yo ta dwe soti kite vil la ak fanmi yo epi pwodui pwòp fwi yo ak legim yo. Paske nan tan k ap vini an, nou pral rankontre pwoblèm grav nan vann ak achte. Nou ta dwe kòmanse mete an pratik enstriksyon yo te ba nou sou yo ak sou yo ak sou sa yo ankò. Kite lavil yo epi ale nan zòn riral yo, kote kay yo pa gen anpil moun ansanm, ak ki kote ou pa pral gen krentif pou lènemi. Amèn, frè m ak sè m yo. E paske li vrèman klè. E nou tout konnen deja, se pa sèlman lè yon moun kretyen pou ou santi lè w fè yon vi alakanpay li bèl. Ou konprann? Paske gen moun ki pa menm kwayan menm, ki ap chache kounya pou kite vil, pou al viv yon kote ki elwanye. Paske w ap gade kounya, nan tan n ap viv kounya, se pa tèlman nan tan, depi bagay depi lontan, men sitou aktyèl, paske anpil moun konnen sa k ap pase kounya la, yo plis bezwen pou rete nan zòn riral elwanye yo, olye ke yo rete nan mitan vil. Ebyen maten an ou menm, Bondye di ou menm kwayan, sa vle di l ap pale avèk ou menm ki konnen verite a. Li di w pou al pou kite vil la, pou al rete nan zòn andeyò yo, alakanpay, kote ou kapab pwodui pwòp afè ou, ou konprann? E pitit ou yo menm kapab gen yon bon koneksyon avèk Bondye. W ap jwenn yon kote ki gen espas e w ap kapab konekte avèk lanati, w ap gade rivyè, w ap gade pyebwa, jan ke nou te gentan pale de yo deja. Timoun ka jwenn kontak ak travay Jewova. Wi. E kidonk Bondye li menm li bezwen. pou nou kapab fè jan de bagay sa yo pou byen espirityèl nou. Amen. E li di gen yon tan k ap vini, l ap difisil pou nou kapab achte e pou nou kapab vann. Sa vle di si nou menm nou pa t deja prepare nou, li ap yon bagay ki ap vrèman enposib. Kidonk frè m ak sè m yo, depi nou tande vwa Bondye, se sa k fè li di, nou ta dwe kòmanse mete an pratik enstriksyon sa yo. Amen. Paske li ap vrèman bon pou nou. Amen. E frè m ak sè m yo, an nou fè tout efò pou nou kite grand vil yo. Paske lè w rete yon kote ki elwanye vrèman vre, ou pa pè lenemi. Men lè se nan vil ou ye, yon moun ka pase bò kote w la, tandiske moun nan pa anyen, men fason petèt moun nan ye, ou gentan santi ke w pè moun sa. Ebyen Bondye di, ou pral rete yon kote ke w pap gen krentif pou lenemi. Ke Bondye li menm kapab ede w depi jodi a, kòmanse pran desizyon pou w kapab travay espri ke Bondye li menm li akòde nan ou menm. N a pral chante nan yon stròf ankò, nan 237, nan nimewo, nan dènye stròf nimewo 4. Veux-tu me donner ta vie? Veux-tu me donner ton cœur? Renoncer à ta folie et du mal être vainqueur. Ton âme heureuse et bénie, vivre d'amour et de foi. Veux-tu me donner ta vie? Pécheur, je suis mort pour toi. Amen. Mèsi Jehovah Jireh ankò pou gras e mizèrikòd. Mèsi pou bon meditation maten an. I'm pray le Sentespri ka kontinye pou travay nan nou menm. And tout moun ka jwenn lavi, pawòl pou lavi. Beni rès jou sa, Senyè. And gade pèp ou, Yahweh. En nom de Jésus-Christ, we pray. Amen. Amen. Amen.